Misye di kiyès? Misye rele Dumervil. Misye rele Roland, Jean Roland Dumervil, yon bagay konsa. Fatra sa a rele. Roland Dumervil, yon bagay konsa. Misye rele, fatra a rele Roland Dumervil. E ban m moutre nou medikaman, paske lè m voye l bay FBI, nèg yo te mande m videyo tou. Gade. Men. Men. Nan dènye videyo m fè maten an ki pale de Izolan, mwen l ap atake tout moun. Pase 500 mesaj nan inbox mwen. Men medikaman. Achte yon pwodui. Ou tande? Mwen di sa. Pwodui. Mwen menm m pa gen pyès pwoblèm pèsonèl avèk pèsòn. Men. Epi tou si nan analiz m te fè maten an, m te fè yon konsiderasyon. Ou tande? Tout videyo yo la, tout prèv yo la, m pa fè manti sou pèsòn. Men, wè medikaman, m gen tout videyo l nèt, m voye tout videyo sa bay FBI. Nèt. Ou pa ka vann medikaman konsa sou entènèt. E krim sa yo, ou pa medsen, ou pa ka preskri moun medikaman, epi w ap vann moun medikaman pou tiye pèp ayisyen, epi w ap moutre moun yo se renmen w renmen yo. Vòlè, gang. Ou, Jovenel annik mouri, ok, Jovenel annik mouri epi w gentan fè liv sou Jovenel pou w ap vann sou entènèt. Sa w ye? Èske w gen dwa di, èske w gen dwa sou imaj prezidan an? Èske w gen dwa sou imaj prezidan an?